Gasta mizèrikòd wi papa. Gasta mizèrikòd papa. Ebyen papa e pa nou. E kòman koze a ye ti gason? Ebyen jodi a fè nou plizyè jou la depi yo depòte nou nan peyi a, nou sou kont lèsen, nou sou kont lwa yo pou nou wè sa fè pou nou. Ebyen se pitit gason w nan. Se pitit gason w nan Frandy papa. E vakabon ye m pa pran pa avèw retire w la. Se pa fòt mwen papa ou konnen pwoblèm lavi egziste papa. Ou son vakabon m pa pran pa avèw. Gen bagay ki rive. M te gen kondisyon avèw ou pa respekte kondisyon. Ou pa respekte granmoun. Se pa fòt mwen. Ou pa fout respekte towo a. Se pa fòt mwen. Ou pa respekte bak la. Se pa fòt mwen papa. Papa se pa fòt mwen papa se pa fòt mwen papa se pa fòt mwen. E pa fout zafè moun nan peyi blan ranpli tout koze pou ale nan zafè. Eben tout kondisyon te fin ranpli pou mwen papa. Mwen rive lòt bò apre yon ti tan. Men de jou ankò. Apre yon ti tan yo voye nou vini. Ou voye yon ti je fò vin kote m ti gason. Lè grangou a pran nou nou konnen ki kote pou nou vin dè manje papa. Men kòman ou fè vòtije si ou pa vin kote m avan? Ebyen papa ou konnen se timoun nou ye nou manke konesans wa padone nou wa fè nou gras. Kote santi majan ou te gen kondisyon an ou te fout pote vin nan lakwa. Wa fè nou gras papa ebyen se pa fòt nou vini papa pou wè sa ou ka lage nan men nou. E fout sa ap lage nan men w. Wi papa pou wè sa w lage nan men nou. Men papa nou poko ka mouri pou depi koulye a la paske nou jenn gason toujou nou gen espwa toujou. E chak fout sa fout pon ou mete pye w isi. Nou gen espwa toujou papa nou gen espwa toujou. Chak fout pon met pye w isi ti gason. Men papa yo voye nou vini nou vin nan lakou a pou nou wè sa w fè pou nou manche pa konn mòde piti li ve jouk nan zo. Ou te gentan rive nan peyi moun yo? Wi bèl papa. E sa w te gentan? Nou vin mande gras nou vin mande padon. Èske m pa t di w t ap bloke pou te tounen vin kote m avan w rive? Ebyen papa lavi a menm lavi a dwòl e lavi a M te di w avan w ale fò w te vin kote m. Wi bèl papa. Èske m pa t di w sa ti gason? Wi papa ou te di nou sa. A bèl bout tande non. Ebyen bon, ebyen kounye a fout pran ou sekretè. Non bèl papa lage yon bagay nan men nou bèl papa chèmèt. A ben m pa wè sa m te ka ba w la non ti gason. Lage yon bagay nan men nou papa li te mèt. Hou, ma bon m tou ap fè papye blan epi fè 3000 goud ba w pou achte yon hou. E papa, bou a, l ap pase anpil mizè nan solèy cho. Alò kisa w ta foute? Men bèl papa chèmèt gade sa w ap fè menm son vye, menm son vye loto 5 chif la ou wè sa w lage nan men nou nou ta al degaje nou. Eh, sou tèt ou oubyen ou pita w? Non papa, nou pa gen, nou pa gen responsablite sa yo papa, nou pa kapab. Nou pa kapab papa. N ap rich pito nou rich sou tèt nou olye nou rich sou pitit nou oubyen sou madanm nou oubyen sou yon moun ki pral peye pou nou. Enben papa, w ap ban nou lajan pou lajan n ap jwe l epi lè nou fin fè lajan epi n a tounen n a pot ti pa w la ba ou. Ki yo ta vle kondisyon ti gason an? W ap ban nou li papa lajan pou lajan. Lè nou fin jwe l nou fè lajan nou epi n a tounen n a vin reponn ansanm. Eh papa nou pa gen lajan papa, nou pa gen lajan bèl papa chèmèt. Nou pa gen lajan, nou pa gen. Afè 3 etwal la, m pa bwè sa. Nou pa gen, mwen menm, ou pa bwè 3 etwal la bèl papa chèmèt. M pa fout bwè 3 etwal la. Mwen se pitit gason, w a padone, w a resevwa li pou nou. W a resevwa li pou nou bèl papa chèmèt, gras a mizèrikòd, gras a mizèrikòd papa. Gras a mizèrikòd, gras a mizèrikòd, gras a mizèrikòd, gras a mizèrikòd bèl papa. Gras a mizèrikòd. Gras a mizèrikòd papa. Gras a mizèrikòd papa, gras a mizèrikòd papa. Gras a mizèrikòd papa, gras a mizèrikòd. Gras a mizèrikòd papa. Ti gason. Bèl papa. Poukisa? Ou ta bon kondisyon an. Èske ou gen santim pou kondisyon an? M pa gen lajan pou m jwe l non papa chèmèt. E kijan ou vle kondisyon an? Ebyen bèl papa w ap fè l pou mwen menm jan w te fè l pou gason Richard a. W ap fè l pou mwen menm jan w te fè pou gason Richard nèg serye ou menm se vakabon. Bon ou konnen papa sitiyasyon lavi. Ou wè ou pral rich, ou al nan peyi blan. M te fout ou fò vin kote m avan, pou te pote yon kivèt avèk yon boutèy byennèt avèk 3 òf dò pou m peyi a, avèk yon anana pou m te ba w regleman, ou te kouri leve pati. Sa w te fout vle ankò? Ret fout rete, al fout al sekretè, sa nou pou ye. M a fè w kado 3000 pyas. Wi bèl papa. Pachon ou, pa fout je klè nan banm, sa w di ti nonm? Non papa, nou pa p gentan pou. Aprè a, si m ba w balèt la, kondisyon an, lajan pou lajan. Nou pa gen pwoblèm, papa. Nou pa gen pwoblèm, papa. E konbyen de santim lajan w ap bezwen pou jwe bòlèt la? Eben, m ap jwe la, m ap jwe bòlèt la pou 7000 dola, papa. Ou gen kòb sa nan pòch ou? Nou pa gen bèl papa. E m ap ba w lajan pou jwe bòlèt la, sa w di? Men ayibobo, papa, pa gen pwoblèm, papa. E prete m ti wonm sa ankò, m bwè. E mwen m pa ko ka bwè. On sèl ti boutèy 3 etwal. Ban mwen sa. On sèl de twa. Epi lè w vin kote m, fò w vin avèk sèt boutèy wonm. E mwen, y ap kriminèl. Wi, papa. Nou pa fè manje tè. E timoun ki fè manje tè. Nan lakou isi. Wi, papa. Nou se nèg nan mòn, nou pa konn vin jwe isi. Wi, papa. Nèg nan mòn pa fout konn fè tenten, fè makak. Wi, papa. E si yon vèyitè ta bezwen Ayiti aletranje, l a fout rele nou sou 55 17 04 17. Paske nou menm, sa m di w la, m fout di w se yon vèyitè k ap fout bezwen m. Pou l rele w sou 55 17 04 17. Oubyen si l pa youn nan sa. Se pa youn nan sa, pou l ka rele w. L a fout mwen rele m nan 41 50 13 08. Sa m di w la, 41 50. 41 50 13 08. E si yon moun ta fout bezwen kondisyon, pou l wè kote bòkò fè prè, pou wè kote maji mare maji. Sa vle di, papa, pa bò isi a, nou menm nou pa bezwen, menm si moun nan pa gen kòb pou jwe bòlèt la, w ap ba l kòb pou jwe bòlèt la, aprè tiraj. Men, djòl bòkè, gèt manman w. Sa kès ye? Kès ki pote l ban m la? Mwen k vin avè l pou m. Men ni, men ni, men ni, men fout chanpon w. Wi, papa. Konbyen sa ye? 16. Men m pa konnen si se bon fè bra, m pa konnen. Èske se, ou te pale sa w bezwen. Èske se 16 biyè? Èske w ap bezwen 16 biyè 10 dola, 20 dola, oubyen w ap bezwen 16 biyè 50 dola, oubyen 16 biyè 100 dola? Kiyès ou bezwen ladan yo? 16 biyè 1000 goud, papa. Ah, ou pa konn kòb ameriken ou menm? Egare di popo. 16 biyè 200 dola, papa. 16 biyè 100 dola. Èske se 16 biyè? Wi, 16 biyè. 16 biyè a, èske w ap bezwen 16 biyè 100 dola ameriken, oubyen 16 biyè 50 dola ameriken, oubyen se 16 biyè 500 goud, oubyen 16 biyè 1000 goud, kiyès ou bezwen? E sa m fout mande. Ebyen, papa, 16 biyè 1000 goud la n ap pran, papa. Ah, ou pè lajan ameriken? M pè l, papa. Tou sa a twòp pou mwen. Mwen sa k te pase gason Richard, m pa vle pase l konsa. Mwen m ap ba w 16 biyè 100 dola ameriken. E paske gason Richard li te pran yon loto, yon loto 5 chif, loto 4 chif. Ah wi. Si w bezwen kondisyon an, ti gason, m ap ba w 16 biyè. Wi, papa. 16 biyè, sa m di w la. W ap ban mwen 16 biyè, 1000 goud. Non, 100 dola ameriken. 16 biyè. 100 dola ameriken. Èske ou dakò? Wi, papa. W ap pran 16 biyè 100 dola ameriken an? M ap pran 16 biyè 1000 goud la, papa. Mwen m pè 100 dola ameriken. Nou renmen lajan, nou pè dyab. Ou renmen lajan, ou pè dyab. Mwen pè dyab, papa. Ebyen, wi, wi, wi. Gade non, ann kontwole sa, ann kontwole sa. Wi, lè mwen sa, nou ya konbyen Florida? Non, Florida n ap jwe la, papa. Florida n ap jwe la. E New York la ap jwe, wi. Wi, pa gen pwoblèm, papa. Sa k parèt la, pa gen pwoblèm. Gras a mizèrikòd, papa. Maria! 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 Ose! Maria! Maria! Ose! Maria! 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 Ose! Èske Se 16 biyè 100 dola ameriken, konbyen nan 16 biyè 1000 goud? 16 biyè 1000 goud, papa. Maria! Maria! Wose! Maria! Maria! Wose! Maria! Maria! Wose, wose, wose. Kote sa? Gras a mizèrikòd, papa. 1000 goud, papa. 1000 goud li ye, papa. Gras a mizèrikòd, papa. Gras a mizèrikòd. Kote sa? 1000 goud li ye, papa. Kote sa? 1000 goud li ye, papa. 1000 goud li ye, papa. Kote sa? Sa fè 3000 goud, papa. Sa fè konbyen? 3000, sa fè 3000 goud, papa. Maria! Wose. Sa fè 4000 goud, papa.